Tandy Nation, byenvini ankò sou chanèl la. Jodi an mwen retounen ak yon diferan videyo pou nou. E videyo jodi an se yon repons ke m vin bay avèk yon kesyon anpil nan moun k ap swiv mwen renmen poze m. E gen anpil nan nou m konnen ki pa renmen poze kesyon anba videyo m yo, men sa pa anpeche ke nou antre nan inbox mwen nou vin poze kesyon an. So jodi an la m vin ansanm avèk repons lan pou nou. But avan m ale pi lwen nan videyo a, m ap remèsye nou tout. Byenveni avèk tout nouvo abone m yo e mèsi a tout moun ki kontinye sipòte m. Si w ap gade m pou premye fwa ou poko abone, fè sa kounya e pa bliye peze ti klòch la pou w kapab youn nan notification gang yo. Pataje ak yon fanmi, yon zanmi yon fason pou yo ka antre nan nouvo fanmi sa. Pou w ka fè sa pi fasil, pi rapid, m ap pran yon ti poz, m ap tounen. Kesyon moun poze m se poukisa mwen, genyen ki di poukisa m pa janm, genyen ki di poukisa yo pa fasil wè. Ok so, poukisa m pa janm renmen patisipe nan challenge k ap fèt sou rezo a. Yo soulinye sitou Vlogtober avèk Vlogmas. Ok, m pral reponn. Genyen ki touche TikTok, genyen ki touche Instagram, men genyen ki plis rete sou YouTube lan paske se ak YouTube ke mwen te kòmanse. Se YouTube ki fè m vin renmen rezo sosyo konsa. E pa vrèman YouTube, se YouTube ki fè m vin plis renmen, but e pa YouTube ki fè m kòmanse videyo, ok? So, jodi an m vin reponn ansanm avèk. Nan moman, m pa twò fè videyo long paske pou m edit yo, yo pran tan. E sesi, m gen yon ti pwoblèm espas sou telefòn nan pou m fè videyo, pou m edit li. Epi m gen lòt videyo ke m ap prepare la toujou. M gen lòt videyo vlog ki sou telefòn mwen, tout sa yo pou m edit yo, ok? So, espas la, gen anpil videyo m pa ka delete, gen anpil bagay m pa ka delete, ok? Fò m jere espas la menm jan m ap jere nou tou, fò m jere kèk bagay m genyen menm jan m ap jere nou tou, ok? So, videyo sa, li p ap long. Nou konn sa deja. Ann ale. Èske m pa renmen Vlogmas? Èske m pa renmen Vlogtober? M bliye kòman yo di pou novanm lan, m jis pa vle di tenten. E pa paske m pa renmen yo, okontrè, m renmen yo anpil. Sitou pou Vlogmas. M renmen yo anpil. Gade, 14 fevriye pase, m pa fè vlog pou nou. E pa paske m pa renmen vlog, m renmen vlog anpil dayè, m se yon vlogeuse moi. Ok? M renmen vlog anpil. Men, m pa ka fè videyo sa yo pou nou paske fè yo, se pa yon mens afè, edit yo, se pa yon mens afè non pli, e poste yo pou m chita pou m ap gade èske yo nan gou m. Paske yo sipoze nan gou m avan ke m poste, ke m pote yo pou nou. Yo sipoze nan gou m avan. Si yo pa nan gou m, èske nou menm nou pral renmen yo? No, no way pou m fè yon bagay konsa. Anpil videyo nou wè m poste la, lè m chita, m ap regade yo like, yo funny. Ok, so m jis renmen lè m fin fè yon bagay pou m chita m ap gade, m di, ah, e mwen ki sot fè sa? Kilè m fè sa? Ok, so pafwa m renmen l konsa. Epi m pa fè vlogmas. Èske nou imajine nou pou 2021 m te di m ap fè vlogmas? M te di, m fin di m ap fè vlogmas, epi lè desanm rantre, lè desanm rantre, m kòmanse l pou nou. M fè vlogmas 1, m fè 2, m fè 3. Pa bliye m fèt 7 desanm. M fè vlogmas du premier au 7. M te menm fè pou 8 menm. Boom! M delete yo. Fèt mwen nan 7, nou panse m pa t ap fè anyen? M gen kèk ti videyo jou fèt mwen sou telefòn mwen, m t al pran ti plezi. M gen kèk ti videyo la. Men pwiske m pa t fè yon videyo konplè, m tou pa poste. Kòmsi la m te fè pou akoz de vlog, men pwiske m te gentan delete anpil, sa m rete yo, yo pa konplè, m just pa poste yo. Ok, but m te fè. Epi lè m wè pou m fè letan, chak jou pou m fè youn, letan pou m edit li. Pou m poste, m te gen dwa fin fè yo, epi m fè konpilasyon an pou nou. Men, tout sa k te nan tèt mwen se te delete yo, ok? So, m pa konnen si ane sa, pandan 2022 a, si m ap fè pou nou, m pa konnen. So, m ap just rete pozitif, men m espere fè pou nou. Ane sa, m vle kòmsi pou m retwouve chalè m te gen e lè m te fenk kòmanse, ok? Lè m te fenk kòmanse, m te gon chalè. M te vrèman motive. Pafwa m disponib, men m pa dispoze, timoun. E anpil moun ki vlogè ap konprann sa m ap di an la. Ou ka disponib, men ou pa dispoze pou w fè yon videyo. Ou ka rale telefòn w ap fè yon ti videyo, videyo w ap fè an, li pa pou YouTube. Li jis la pou poste l sou stati WhatsApp ou, ou ka mete l nan story Instagram ou, but li pa pou YouTube. Poukisa? Paske lè w ap poste yon videyo sou YouTube, ou pral di, l ap bezwen pou li pi long, l ap bezwen chalè, l ap bezwen this, l ap bezwen that, ok? So, mwen se konsa m wè l. Se pa paske m pa renmen vlog, tip de vlog sa yo, okontrè m renmen yo anpil, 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 anpil. M retwouve m ladan yo paske a chak fwa ke m kòmanse yo, so m renmen l. Lè m ap gade yon moun ki fè l, m renmen l, m di poukisa m pa ka fè l? E pa paske m pa ka fè l. M jis te kòmanse epi m kanpe l. But m espere ane sa m vin ansanm avèk plis vlog pou nou. E nan moman sa la m te tèlman prepare pou mwen fè vlog, kote m ye an la pou m ap sòti, pou m ap fè vlog, m prèske pa sòti a telefòn. M prèske pa ka sòti a telefòn, ok? So, paske pou sòti a telefòn, pou w ap fè vlog, pou w antre a telefòn sa lakay ou. E depi nou tande vlog, se vlog. Depi nou di vlog, se vlog. Men kote m ye an la, pou sòti avèk yon telefòn pou w ap vlog, sa pral depann de kote a tou. Si w anndan yon kote, si w anndan yon magazen, w ap vlog. Mwen, m renmen lè m ap antre, pou nou wè m ap antre, lè m ap sòti, pou nou wè m ap sòti tou. Mwen, m renmen sa. Ok? Pa bliye, mwen menm depi m ap vlog, m fokis sou sa m ap fè a. Men mwen, m renmen lè m alèz kote m ap fè afè m. M renmen sa. M pa ka nan veye. M ap regle afè m, regle afè m. Fò m veye wi, men kòmsi lè nou gentan konprann. Pou sòti ak telefòn ou, pou w ap vlog nan lari a, epi pou w antre lakay ou ak telefòn sa lè w fin vlog. Ok. Ok, ok, so, ane sa, m espere pote vlog pou nou. M espere pote prank pou nou. Paske m gen de seri prank ki nan tèt mwen la, m jis poko ka wè sou kiyès pou m fè yo e kilè pou m kòmanse fè yo. Pou moun k ap mande m yon maten nan lavi m, yon nwit nan lavi m, yon semèn, yon wikenn, moun k ap mande pou m fè vlog pou nou lè mwen pral nan mache, m fè yon vlog pandan m t ale fè mache, e vlog sa li pa long, paske kamera m t ap ban m pwoblèm. Chak fwa m lanse l, li friz nan men m. M te oblije leve batri, bagay, pou l te nòmal, ok? So, mwen fè yon ti videyo sa, li trè senp. Videyo vlog sa trè senp, m ap edit li pandan semèn nan pou m poste pou nou, ok? So, m renmen vlog, menm jan m di nou lan, tout moun ki ap mande èske se renmen m pa renmen tip de vlog sa yo, m renmen yo, m ap pote yo pou nou, ret branche. Ane sa m swete pote vlog pou nou. M swete pote prank pou nou, ok? M plis kanpe sou, m plis kore vlog la, paske se li menm ki pi fasil pou m fè, ok? Ke prank la. M poko ka wè sou kiyès e kilè pou m kòmanse ak prank la, ok? But nou mèt rete tann vlog n ap jwenn. Ki kesyon moun poze m ankò? TikTok. Nou konnen TikTok se youn nan platfòm moun pa gen pwoblèm abòne. E depi ou itilize TikTok, w ap konprann sa m vle di w la. Ou jwenn abòne rapid. Li pi fasil ke tout lòt platfòm yo. M jis pa patisipe nan challenge yo paske m pa janm fè videyo nan moman challenge lan chofe a. Epi m pa yon dansez paske tout challenge ki vrèman vrèman enterese m yo se dans. Ok. Apre sa pou tranzisyon yo, m ka fè yo nenpòt lè. Menm dans lan tou, si sa monte nan tèt mwen, m gen dwa jis vin parèt devan kamera, m fè l nan fason pa m, ok? But nan moman yo chofe a, m pa patisipe paske se konsa m ye. E lè bagay lan chofe a, anpil fwa e pa lè sa m patisipe. Ke mwen te pote pou nou, m te di nou m pap fè li long. E mèsi paske ou rive jis nan fen an. Men avan m fèmen videyo sa, m ap remèsye nou tout. E m ap di mèsi paske ou pataje. Shout out to Marie Priscelle, Maxon Dubreus, Lutherson. Anpil anpil pou sipò nou. E Mèsi anpil, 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 anpil. M ap salye nou tout. M ap salye rès fanmi m yo, rès zanmi m yo. Mèsi anpil, anpil. M ap salye Medjine. M manke di Bedjine. M ap salye Barbier Medjine. M ap salye Germine. M ap salye kouzen m Esner. Ok? So, anpil lanmou pou nou. Mèsi. Bye. N ap wè nan yon lòt videyo. Peace.